Hello, hello, tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou byen. Jodi a, m pote yon lòt videyo pou nou, ki se yon très nou pral fè avèk 6 mi alonje aki, avèk n ap bezwen jèl lousat pou n fikse cheve a, se li k pou bay cheve a menm lè l grenn, n ap fikse lis yo, n ap wè l make permet d'obtenir une tenue souple et lisse, n ap wè l make. Apre sa, n ap bezwen lwil. Lwil nou mwen itilize pou mwen fè videyo sa pou met kòm tretman nan cheve kliyan m yo se Top Cheve. Nou ka mande l, nou ka mande m li oubyen ekri nan kòmantè moun ki bezwen l. Li trè bon pou cheve k ap kase, ki an chit, ki ap fè chit. Si w ap fè natirèl a cheve w tou ka itilize l. Ok. E si w met pèmanant tou ka itilize lwil sa. Apre sa, n ap bezwen peny, sizo, n ap bezwen sachè elastik. Apre sa, n ap bezwen ti pens sa yo pou n ka kenbe cheve a, pou l pa gaye nan men nou lè nou fin fè tras yo, ok? Donk, m ap moutre nou kijan pou nou kapab penyen, fè ti kwafi sa byen fasil, byen rapid, ki ap ede nou fè kòb nou plis. Ann swiv avè m. Ok, la n ap kòmanse. Dabò, m pran bwòs lan pou mwen bwose cheve kliyan, paske kliyan sa se yon kliyan ki pè peny anpil. E menm lè l pa pè peny tou, pou n ka, la nou te kòm nou wè jan cheve a rèd, li manke bèl. Donk, tout avan nou kòmanse, lè n ap fè yon kwafi, toutotan n ka bwose l, l ap pi bon pou nou. L ap parèt pi bèl, n ap wè sa n ap fè a. Ok, m bwose l. Apre sa, m pral pran letan pou mwen pase lwil Top Cheve a avan nan tras tèt kliyan. Wè? La n ap wè tras tèt la vyèj. M pral pase lwil la pou li, pou m ka grese cheve a, pou m pa kite cheve a sèk. Pou sa ap enpeche alonj lan rache cheve a tou. Ok? Ok, la m pran lwil lan. M ap pase l nan tras tèt kliyan, m vide l nan ti bouchon an pou m ka plis alèz. Ok? Ou wè sa? Nou wè la, m pase l. Ok, la nou gentan fè 2 ranje. Nou gentan fè 2 ranje. Nou gentan fè 2 ranje la. Ok. Ok. Kounye a, m sou twazyèm ranje an. Twazyèm ranje a, m gentan fè pase, m gentan trase l. M gentan trase l. M gentan trase l la. Kounye a la, m pral moutre nou kijan pou nou byen defini tras yo. Lè nou fin trase cheve a avèk alonj la, m pran jèl osat la. M pase, m pral pase l nan tras tèt la. Pou l ka byen ban m tras dwat mwen bezwen an. Ok? M pase jèl la. M pa pase twòp. M pase l nan tras yo. Paske se jèl la ki pou defini l. La, m retrase l ankò. Lè m fin pase jèl la. M retrase l. Tout ti sa k pa t dwat yo, l ap ban mwen l. Tout ti sa k pa dwat yo, l ap ban mwen l. Ok. Nou ka wè? Nou wè? Wè? Ok. Pou tout tras yo, se konsa m fè yo. M te vle moutre nou pou n te kapab pi alèz. Depi tras la pa byen defini, se jèl la k pou ba nou tras la. Nou wè? Nou wè? Ok? Ok, tras yo, nòmalman tras yo se kare m fè yo. La nou ka wè m ap pase ti jèl tout sou kote. Tout sou kote cheve a. Ki pou pèmèt li byen ranmase. Ok? Wè. M demele l. Nou fikse jèl la. Moun ki renmen baby hair yo, depi la nou ka retire yon ti kras cheve bò tèt la, nou ka trase, nou retire yon ti kras, epi pou n ka fè baby hair yo pi bèl. Nou fè yon ti demele l. Ok. Se depi la pou wè si très ou ap bèl. M pran yon alonje aki. M pran yon alonje aki. M koupe l an 2. M koupe l, li vin ban m 2 bout. Ok. M ap retire kantite m bezwen an pou cheve a. Se sa. Pou très la. M fè l an 2. Mare l. Ok. Li vin ban m 3 bout. M fè 3 ne. M tou vire dwèt mwen ladan l. M tou vire dwèt mwen ladan l. Wè. Epi m vire cheve a, m mete l. M ale la. M fè 3 ne a cheve a. Gen moun ki ranmase l fè yon sèl, mwen menm m fè l fè 3 pou l ka pi sere moun nan. M vire dwèt mwen. M tounen. Etan w ap ranmase l, w ap sere l pou l pa kouri nan dwèt ou. Men make sure ke nou pa twò sere très sa, paske fason l ap penyen an, si l twò sere, n ap wè m lage dwèt mwen nèt. Si l twò sere, li p ap twò bèl. Ok, m pa di l ap lèd non, li p ap twò bèl. Toutotan l mwens sere, très yo mwens sere mwens, l ap pi bèl. Ok. La gon longè pou l rive. Longè a se, n ap fè l menm jan avèk dèyè a. Ok. N ap fè l menm jan avèk dèyè a. Ok, nou rive la. Pou l ka menm longè avèk dèyè a. Ok, la, m pral netwaye, m kòmanse netwaye. Retire ti plim yo avèk sizo. Ti plim ki fè l parèt yon ti jan lèd yo. La, n ap netwaye yo. Epi, n ap koupe pwent yo tou. Lè n rive nan pwent alonj lan, nou mete l yon elastik. Sa depan de longè n ap fè l la. Nou mete yon elastik pou tout longè. Pou yo tout menm longè. Sa depan de modèl n ap fè l la. Mwen menm, modèl sa m t ap fè l, modèl koup. Mete elastik lan pou tout ka menm longè. Si w gade w wè elastik, longè w te mete nan youn, li pa rive, w ap ajoute lòt elastik pou fè l menm longè. Pa egzanp sa, longè a te twòp, m ajoute yon elastik ki vin ban m longè m bezwen an. Nou konprann? Lè n ap koupe l pou l ka sou menm longè. Ok? Wè? Wè? Koupe bout yo, wè sa ankò. Sa yon ti jan twò long pa rapò a longè m bezwen an. M pral ajoute elastik la pi wo. Ok? Sa, li yon ti jan twò wo ankò. Sa, menm longè m bezwen l lan. M koupe l.